Kounye a w fenk vin la. Fò m ale. Ah, cheri, kounye a w fenk vini ou prale. Non, men mennaj mwen fèk sot pa la, m pa menm konn si l pa wè m. Ou poko menm pale. Fò m ale, Ade. On lòt fwa. Non, on lòt fwa. Men silvouplè, fon ti rete toujou. Non, m p ap kapab, non. W a rele m. Dakò. Rele m, wi. Dakò, m ap fè sa. Silteplè. Ya. N a randevou. Mesye, sa medam yo fè m la? Avan m kite medam yo la, m soti m di yo m ap vini lè Jace, m pral gade si m wè Jace pou yo. Epi lè m parèt m pa jwenn. Waw! Fòk m ta rele youn nan yo pou m ta pale avè l, pou m ta mande yo esplikasyon de sa yo fè a. Chet! E sou telefòn Jace la m ka jwenn nimewo yo, ban m al gade m nan si m jwenn nimewo yo. Pa gen nimewo Douna mwen. Ebyen ban m rele Douna. Kiyès k ap rele m la? M pa konn nimewo sa non. Alo. Alo? Wi, alo. Bonjou, kòman w ye Douna? Bonjou, m anfòm wi, m pa wè kiyès non. Ah, se Romero. Ok, kòman w ye? Mwen anfòm wi. Tout bagay ok? Wi, e pou ou? Anfòm wi. Oh, e pa avan yè mwen di nou tann mwen lakay la epi m pral gade pou mwen kote m jwenn Jace pou nou. Epi lè ke m vini m jwenn nou gentan ale, poukisa n fè sa medam? Ah m te prese, nou pat ka rete. E vre poutan m pa renmen jès la menm non. E vre? Wi. Oh oh, ebyen eskize nou pap fè sa ankò. Se menm jan si ke m te gen yon bagay ki te pèdi nan kay la, m t ap fè dout sou nou medam paske m pa ka kite nou nan kay epi m di nou m ap vini epi lè m vini m pa jwenn nou. Ok Romeo, ou gen rezon, m ap di medam yo sa. Antouka, eskize. Enben ok, dakò. M pa ta swete nou fè sa ankò non. Non, nou pwomèt ou sa. Enben ok, m ale pase bòn jounen. Ok, dakò. Ou menm tou. Ok, bye. Bye bye Romeo. Yeah. Oh oh! A kiyès ou t ap pale la? Devine kiyès ki sot rele m la? Pa ban m, kiyès? Romeo. Oh, poukisa? Li sot blame nou. Kisa? Wi, li di konsa lè nou t al lakay li a, li te di nou ret tann li, nou pa t rete. Li pa manti vre non, ki pou m al fè? M di l nou pa t ap kapab. M prezante l eskiz mwen. Nou pa dwe fè sa vre non timoun. Nou mal fè. Mwen m pral fè yon ti sòti la. M wè m tou met rad sou mwen. Ebyen ann al non. N ap al pran ti van deyò. Ou ap ale tou? Ann al non. Pa fon pa la. Ah, ann al non ti ti sa pa janm M p ap sòti, m p ap sòti. Nou pa depi maten m chita la pou kont mwen. M p ap pati, m p ap pati. Nou kite w la pou kò w. M ap gade m wè si m al jis nan lari a. M pa konn. Se sa. Nou pral dèmi, n al. Al la chas. Ale, ale, nou mèt ale. On ti van m pral pran deyò a piti. Sonje nou pran lari sèlman. N ap vin talè madanm. Vini. Se sa. Babay. Solèy la cho la, ban m fè yon ti kanpe la, la gon bon ti frechè. Bon, m rive la, ban m rele Tati. Kèt mesye, dat m bay John adrès la, m poko wè l parèt. Genlè se li k ap rele m nan. Alo? Alo Tati, kòman w ye? M anfòm wi cheri, e ou menm? M rive wi. Ebyen oke, m ap vin chèche w kounya. Wi dakò Tati. Dakò. Alpha Alpha, se non vizyèl, Ti Deni, men nèg yo swaf la wi. SMB, Edouard, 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 brr, oh, Shit man, gade yon bèl ti pitit. Fuck. Salut demoiselle. Fout chita papa. Bò isi a, bèl timoun sèlman gen bò isi a, papa. Pa gon lè m pase la pou e pa bèl timoun sèlman m wè non, papa. Ou pa wè wouj, ou wè black, men. Zòn sa still beni, men. Kèt. Zòn sa genlè pa gen bandi menm non. Ah mesye, ou pale twòp nan tèt mwen la. An gen pwogram bò isi a? M pa janm tande w di DJ men, depi dat bò isi a, m pa janm tande bagay sa yo. Oh, sa e pa Jim ki kanpe la? Bon, cheri, Bonswa. Kòman w ye? Tout moun yo ye menm? Tout moun anfòm, e ou menm? M anfòm wi, cheri. M pa mal. Bon, fèk vin nan zòn nan la, madanm, ou gentan vin kanpe nan fil jèn gason. Tati, men m pa renmen pale a ti gason, m pa renmen okipe l menm. Li ok cheri, ann ale. Excusez, jeune homme. Ou blòdè sot rache la. Ou pa wè jan yo ale avè l la? Ou konnen. Ah, ok. Oh, gade motè. Oh, a gen la. Sa k gen menm? Sa w fè la menm? M pa konprann anyen non. Poze, poze. Mache m ap mache depi maten pou m vin la papa. M jwenn yon ti frechè la, m poze. Kot Junior Star an palan de sa? Misye lakay, misye konnen ti bagay li l ap regle. Misye Junior Star, l ap ekri atis li ye. Bon, lè w chita la, sa w ap fè la? M chita menm, m ap gad moun k ap pase menm. W ap tann fanm? Se, an palan de sa papa, yon ti pitit ki sot pase la, ki sot kanpe la kote m nan la patnè, yo. Bèl bèl timoun menm. M panse si n ap vin anlè a la, nou ka kwaze ansanm. Yo bon rache timoun sa sot sa pase la. Nou te wè l. Sa nou wè mesye, bagay serye nèt. Oh! M manke poze men. Jèn Joël? E rale m rale misye, misye wè ti jèn nan. Yo rache lanmou lèd la tou, jan m wè l move a la. Pa rache menm, sa w konnen, li genlè fèk vini menm. Yo, genlè yon moun li t ap tann la menm. E konsa, ou pa chans non papa. Chans vre non menm. Yo ho. Lè pa wouj ou nwa. Tande, tande, tande. Yo, pandan m parèt la papa, m ap sot anba menm. M wè ti pitit la kanpe la papa. Li parèt la menm. M di, bonswa demwazèl. Ti pitit la gade m yon jan. Mesye, m manke kriye wi. E vre, epi m vin la m chita tout sa m di l. Monte rès monchè, tout sa m di l li pa reponn menm. Epi menn, m wè dam ap sot anlè a la menn. Yo, m panse kou dam nan ap vin ban mwen, m gentan pè papa. E vre menn. Sa pa lage sa wi. Mesye, ann pa lage sa mesye, ban m gen news pou nou mesye. Tande papa. M sonje ti dam t ap pale de li an. Ou la nan bouda ti pitit sa toujou wi. Oh. Jan jan li. Bon m renmen fanm nan mesye, sa nap banm la mesye. Bon bon bon. Sa k pase? Sa k pase? E non bagay mesye. Konsa, poze n non. A bon gen touch frè m. Fanm nan k ban mwen l. Fanm nan k ba ou l? Bon gade mwen. Atansyon pou dwèt ou frè m. Fanm nan ba l touch. Atansyon mesye pou n pa kraze l mesye. Tèt chaje. Bon men, chè. Poze, poze. Ok, avan sa mesye, ban m esplike n bagay la byen. Ou sonje jou lè m te sòti an. Lè m sòti an, epi m te gentan di nou m pral wè kote m pral wè ankò. M ap bat riyèl ki pi devan kote lè n te antre a. A di w te wè l? Tande non, e mwen k ap ba w. Pa pi prese ke mwen, m pa t kite w pale talè a. Etan m ap bat riyèl la konsa, o! Kiyès ou konnen m wè k kanpe? Manzè ansanm ak yon patnè l. Kè m kase fach menn. M tou kache dèyè mi an menn. M ale m kache menn, m fè kou dèyè bagay, m poze menn. Epi manzè vin ap pase menn, manzè gade m bagay sa yo menn. Manzè gade m tandreman menn, men m oblije menn, m reziyen m menn. M pa ka, ou konnen m pa ka al pale a moun nan, moun nan pa gentan yon zanmi pou mwen, pa anyen pou mwen. Pa di m wè la yon patnè, ou wè la nèg li. Ah nonm li pou di. Ah mesye, pa lage l konsa mesye, kè m nou kraze la mesye. Ay di, ou gentan jalou la. Ah mesye, ok. Misye ap pran bal mesye. Mesye, ban m esplike bagay la tande mesye. Kounya la, m vin ale, wè m pa t antre. M ret a menm rad la sou mwen menn, tèlman m domine menn. Ou pa renmen benyen, ou renmen Ah, m benyen jodi a. Kounya la menn, oh, kounya la, lè m vin ap domine menn. Lè m vin ap domine, ban m telefòn mwen anba. M vin ap domine. Kounya lè m vin ap domine konsa, m vin ap bat, m vin nan lòt, ou sonje riyèl ki pi devan? Nan riyèl lè m te antre, m te di nou mesye tout sa, nou p ap pèdi depi m fè riyèl sa. Kounya la etan m chita konsa mesye, m ap tann bagay, m ap domine, epi m wè ti dam nan pa kanpe devan m nan, egzak. Etan m leve tèt mwen menm, m wè manzè mesye. Kounya la, li salye m mesye, yo, e kòmsi men, jan l salye m nan menm se kòmsi se yon moun ke l te konn wè deja e m te gentan pale. M se pou aksyon an, ou konnen l te gade m. Li ka rantre nan sansiblite m, jan l ye a, li pa pral pale avè m. Kounya la mesye, Kounya m ofri chita, mesye, m wè ti dam nan chita bò kote nan son wòch, mesye, m sezi. Ou sezi? Kiyès pou m ye, ti nèg andeyò. Kounya la, men. Mesye, se achte, men, fò m ba l telefòn nan. Bon, son, men, ban m telefòn nan, men. Wi, men. Kounya la, men. Lè manzè chita, l ap mande m kote m soti, m fè konesans. Ba, men m pale de nou. Pale de nou? Ou kwè sa? Ou pale de nou byen? Mesye, lè m ap pale ak ti dam nan, mesye, kè m ap bat, mesye. Menm pale m pa ka pale byen. Tèlman mwen. Depi nan mwen, ou pa t jwenn depi nan mwen. Kounya la, etan m konnen m te mande l nimewo a. A, bon, son non, men. La, etan m mande l nimewo a konsa. Kounya la, m lonje ti bouton, m lonje ti bouton ba li konsa, li di m talè, talè. Talè, talè. Kot ti bouton, kot ti bwat ou? Li lakay la, monchè. A, li di ou gentan jete l? Sa m fè l ankò? Lè m rive pou ban mwen l, papa. Lè m rive pou ban mwen l. Wi, men. Kounya la, lè m lonje l ba li konsa, li di m non, non, bagay. M wè l fre men nan valiz li. M panse li p ap ban m nimewo a. Lè m wè l moute yon tòch ba li. Ou gen chans wi, men. Mesye, m renmen fanm nan, m vin wont pran telefòn nan, mesye. Paske ou konnen ou lè w renmen yon moun, fò ou fè afè minimòm de ou, men. Men m pa m pran l wi, frè. Non, e pa konsa, mesye. Oh. Mesye, l ap tou wè bagay, men yon moun ki yon abousadòl mi ye, mesye. M ap met may pou ou. Ah, monchè, l pa bon, mesye. Li pa t ap bon, mesye, si m te. Non, men m oblije pran l, men. Li fòse m bay, m oblije pran l, men. Etan, men, m ap esplike l kijan m renmen l bagay sa yo. Oh, oh. Pa di m bay yon chans, mesye. Tan m gentan santi m alèz, mesye, m santi m ap viv, mesye. Yo, mesye di m men mennaj li. Woy! Misye ap pran nan bal, mesye. Hey! Pou sa menm, papa? Hey! Zanmi, m pa gen vès, zanmi. M pa gen vès. M pa sot nan mwen sa vès. Mennaj li pa wè m. Li pa wè w? Ah, ou gen chans, wè. Bon, sa k di l pa wè w? Sa k di l? Ou kwè mennaj ti pitit lan pa wè w menm? Tande, mesye, tande, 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 frè, w ap fin eksplike m li lakay. Petèt ou pa ta ka manje, ou konprann? Men m pa gen vès, papa. Sa fè sa. Wow. Damn. Wow. Bagay sa m fè la non. M pèdi djòb mwen, yo revoke m nan travay la. M gon ti kòb sou kanè m. Sanble pran m ta pran m ta regle bagay mwen pou m pati. Men m pa ka pati pou m kite Jess nan kay la. Paske li menm avèk kouzen m, yo pa gon bon antant. Fòk m ta degaje m achte yon lòt kay pou li wi, paske m pap ka kite l nan kay la avan m pati. Waw! Fò m degaje m chache yon bagay m fè pou m ka regle bagay sa yo. M ka gen retire l nan kay la, fò m achte yon lòt kay ba li. Koz klè. Kèt. Fò m al kot monnonk mwen pou m al mande yon konsèy de sa. Konnen e pa tout bagay w ap fè pou ta jis fè l konsa. Kèt. Ban m leve m al benyen m al kot tonton m pou m ka mande l konsèy. Ay. M pa la m al ka monnonk mwen. Konn sa misye ap di m kòm konsèy. Koze sa w fè la menm? Ret deyò a la menm. Awa, tonton m ba l la menm, kot papa m ba l la menm. Ebyen ale. Ann ale monchè, ale M pa prale papa. Poukisa menm? Mwen pa ale, m pa prale. Ann ale monchè, ann akonpanye m desann anba a menm. Depi wè papa w byen anvi wè w menm. Ah monchè, ou mèt ale, m pa prale menm, pa pèsiste m. Enben ok menm. Depi w di m. Depi tan, m gentan ka la lanmò. Ok. Misye voye 500 goud mwen tande papa. Misye al kay pa m nan la vini vini la. La di m al lakay li. E m pa pral al kay misye menm. M pa pral ale ou fou. Pa vin pale nan tèt mwen. Romero! Romero! Genlè soti. Hey, soti tou. Mwen al chanje m. Yes. Romero. Sa ka fèt maestro? Sa k pase? Poze. Djo Bèto la? Non, misye pa la non. Wi. Misye pa la non, misye fèk fè yon vire la. Wa tcheke misye aprè yon ti minit. Wi, ok. Wi, ok frè. Pa gen pwoblèm non. Wi, wi. Kote w mennen nou la? Ah, n ap mache. Ann fouti a pye la pou n fouti. Vini, vini, vini. Sa fè lontan, wi. Men ban m ti tèt zen sou Romeo, paske yon trejou, ban m ti tèt zen an la. Ba nou zen, ba nou zen. Te gen pou m al lakay nou vre medam, men au cours de la route, m rankontre avèk, sonje ti mesye ti lè nou t ap pale de Ay fout. Ban mwen, ban mwen, ban mwen zen an pitit kè m cho. Ou konnen w renmen zen ou menm. Ban mwen, ban mwen pitit, ban mwen. M rankontre avè l, epi m kontinye fè yon ti pale ansanm avè l. M tou bliye si m ta pral lakay mwen. Pou m byen di nou sa, m konnen m pa nan kache mwen menm. M p ap twò rete non, paske m pran lari la Romeo pa menm konn si m soti. Bon mwen menm. M p ap twò rete non ti moun. Poukisa? Non, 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 talè, talè. Bon mwen menm, e poutèt sa m pran lari a pou m wè kote m a jwenn yon kèk ti grenn nan lari a la paske mwen a la rechèch mwen. Ok, bon m pral kondwi nou, m pral kondwi nou. Oh, granm maten sa m pa renmen sa non. Oh, oh. Li gentan byen ap bay. Bon, ti fouch la n ap pran la mesye, mouche a bon mesye. Mesye a bon vre papa, maten an m leve m tèlman grangou la mesye, anfen. Ou ka grangou pase m wi menm. Bagay yo rèd la wi menn, m grangou anpil wi menn. M grangou. Oh. Ou pa vale yon wòch, al vale yon wòch. Se nou la, se mesye. Anben al pran 4 wòch mesye. Bon grangou a. M ap tou vin a 4 wòch. Ou wè zanmi, bon bagay ki rele klowòks, se li k ap bouyi anndan vant moun la mesye, m pa ba nou manti. Ebyen la, mèt la voye yon rad anndan misye la. Tou blan, ou fè yon mayo nwa l ap tou blan sou mwen. Ay. Se bagay yo rèd la mesye, fò n fè yon jan la mesye pou nou. Bon, met medam yo nan wout la, fò m antre lakay mwen anvan Rony vini. M pa janm rele Ade non, kite m frape sou li ban m ba l yon kòl. Jwenn pa jwenn wi mesye. Oh, talè mesye. Fanm nan rele m mesye talè, talè, talè. Alo? Alo? Kòman w ye la? Bon m la e kòkòt. Ou wè m pa janm rele w? Oh, m t ap tann apèl ou la cheri. M konnen. Ou konnen, m nan kay la ansanm avèk ti nèg lan, m pa ka fè nenpòt bagay. E sa fè m pa rele w wi. Ah, nou pa ka wè jodi an silvouplè? Bon, e nan lari m ye la vre an, fò n ta fè sa yon jan rapid paske pa gen moun ki konn si m soti. M ap tou rive sou ou la. Jis di m ki kote w ye. Bò wout 9 lan wi m ye la. E pa riyèl ki bò wout 9 la? Oh egzakteman. Waw, ebyen dakò, talè m ap sou ou kòkòt. Ebyen dakò cheri. Dakò cheri. Ya. Ok. Bon, mèsi. Kòman w ye menm? M pa pi mal, men ou menm? M la wi. Ou konnen m yon ti jan toumante koz de sa ki te pase yè a. Pa manyen ankò. M konnen, e konsa. Non, sa vrèman ban m pwoblèm paske m t ap panse a sa epi m esplike mesye yo sa. Zanmi m yo. Ok, kòman yo ye menm? Yo pa pi mal. Fò w fè m fè yon rankont wi yon lè. Dakò. Mesye konnen m vrèman vini koz m vin santi m abitye avè w anpil epi m ta leve yon jou pou m pa tande w. M pa vle sa rive koz konnen w gen mennaj sa vrèman ban m pwoblèm. Ok, m konprann. Ou alèz a telefòn nan, tout bagay anfòm? Wi, tout bagay anfòm. M la, men absans ou, se fè tout jounen m ta santi pou ta bò kote m. Piga w al rele fi sou li non, m jalouz wi. Non, se premye moun ke m rankontre nan vi m. E ou se dènye. Ou si sa? Serye. Ok, m ta swete sa. Jis m pa vle ke jan m gentan abitye avè w la epi pou yon jou, yon bon maten m ta leve epi m pa wè w. M ap toujou la, ok? Ou pwomèt mwen sa? M pwomèt ou sa. Paske m gentan tèlman abitye avè w. M konprann. Ki sa? E pa madanm kouzen m nan? Manti. Bon, gade sa m wè e pa. Madanm kouzen.